Byenvini sou chanèl Bon Deta TV. Nan videyo jodi a mwen pral pale èske li posib pou achte abòne pou chanèl YouTube ou? Èske li pa posib tou? Lè ke w fè l, ki rezilta ke w pral jwenn? E ki kòmantè, ki mòd de kòmantè ou pral jwenn lè w achte abòne pou chanèl YouTube ou, si toutfwa ou ta upload yon videyo, mwen pral moutre w ki rezilta ou pral jwenn lè w achte abòne. Videyo sa a se yon fanatik ki te mande m li depi trè lontan, men akoz de tan, m pa t kapab pwodui videyo an pou ou menm. Men m panse e pa sèl fanatik sa pral bezwen l, pakèt moun ap mande menm kesyon, èske l posib pou moun achte abòne pou chanèl YouTube? Rete gade videyo sa jiska lafen paske gen yon pakèt bagay ke mwen pral pale k ap itil ou, k ap bon pou ou, si toutfwa ou gen yon chanèl oubyen ou ta vle kòmanse yon chanèl. Èske l posib pou achte abòne? Pa bliye abòne avèk chanèl lan pou pa rate okenn videyo n ap poste sou chanèl lan. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV, kote ke nou la pou nou enfliyanse w sou entènèt lan, pou nou ka ede w grandi enfliyans ou sou entènèt lan, oubyen eksplike w kèk grenn bagay ke w pa konprann oubyen dekouvri kèk grenn bagay ou te bezwen konnen. Pa bliye nou la pou nou ka ede w grandi enfliyans ou. Kòm toujou, pa bliye ou ka jwenn mwen sou Instagram ki se Bon Detay TV, oubyen tou ou ka jwenn mwen tou sou WhatsApp, link lan nan kominote YouTube lan. Èske l posib vrèman pou yon moun achte abòne? M kapab di wi, li ka posib pou achte abòne. Èske abòne sa yo sòti nan YouTube? M pral di nou, YouTube pa bay moun aksè pou ka achte abòne. YouTube jis ba w aksè pou kapab boost yon videyo, oubyen tou pou kapab boost chanèl ou. Tankou lè ke w ap gade yon videyo, ou wè yon ads parèt, sa vle di moun nan fè advertisement sou YouTube. Èske kounye a abòne ou achte yo sòti sou YouTube? Non, YouTube pa allow moun pou achte abòne. E si toutfwa ou achte abòne, ki rezilta ke l pral pote pou ou? Anpil moun kapab achte abòne, tankou sa pral depan de chwa ou, sa pral depan de kisa ke w ap fè, sa pral depan de vi pa w, paske chak moun gen vi, tout moun fè sa yo vle nan mond sa, avèk vi pa yo, jan yo vle, lè yo pito, fason ke yo kapab. Lè w achte abòne, ki rezilta ou pral jwenn? Ann di ou se yon Ayisyen k ap fè YouTube, k ap pale de bagay kreyòl, k ap pale de bagay manje, k ap moutre moun vlog, de bagay prank, whatever. So, lè w vin achte abòne sa, pa bliye YouTube pa pèmèt moun achte abòne. So, lè w achte abòne an, se pral yon lòt website kote ke ou pral mete chanèl ou, kote ke ou ka riske pèdi chanèl ou an tou. Kote ou pral achte abòne an, yo pral mande w non chanèl lan avèk link lan epi kat de kredi w, kote ke li ka vrèman riske pou w ka pèdi chanèl lan. Lè w fin ba yo tout enfòmasyon sa yo, yo pral mande w konbyen moun ke ou vle achte, epi yo pral mete yon package devan w kote ke yo pral di w 30 moun ka pou 5 dola, 500 moun ka pou 20 dola, 1000 moun ka pou 5 dola. Sa depan de kisa ke moun nan genyen an. Pa egzanp, lè w pran www.realsubscriber.com, lè w pran dezyèm nan tou ki se www.realsubscribers.com, la ou kapab achte abòne. Men ki moun sa yo ki pral vini nan chanèl la? Èske yon moun k ap fè videyo k ap pale kreyòl kapab achte abòne? M ka di non, ou pa kapab achte abòne. Paske rezon, se pa kote ou pral achte abòne an, e pa kòmsi yo pral pran Ayisyen epi voup mete l nan chanèl ou an. Li pa mache konsa. Rezon, lè w fin achte abòne an, w ap wè pifò moun kote ke w al achte abòne an, se moun ki soti ann End, moun ki soti ann Afrik, moun ki soti ann Ejip. Lè w fin achte abòne sa, ou ka sezi wè ou gon videyo pakèt biza kòmantè ap fèt ladan. Se youn nan rezon ou pa dwe achte abòne pou chanèl YouTube ou. Men ou menm tou ou kapab chwazi achte abòne pou ka fè show off, tankou pou moutre moun hey, you know what, m gen pakèt moun dèyè m. Poutan moun sa yo, se yon pakèt moun ki pa menm pale lang kreyòl, ki pa menm pale menm non lang sa yo pa menm konnen. Pa egzanp, 2 mwa de sela, m te achte 30 moun pou m te ka moutre nou, but malerezman m pa t gentan fè videyo sa. Kote ke yon pakèt kòmantè biza mwen k ap fèt nan videyo an. E YouTube tou pral konsidere kòmantè sa yo kòm spam. Paske lè w achte abòne an, moun nan gen dwa vin la tou chwazi joure anba chèn ou an. E YouTube pa dakò lè ke gen jouman nan kòmantè an. Pou moun k ap mande m èske l posib pou achte abòne an, non, li pa posib. Men chwa pa w, ou gen dwa chwazi, paske kòb ou se pou w li ye, ou kapab achte abòne. Men m jis tankou di w kisa ke w pral jwenn lè w achte abòne. Imajine w, ou achte 30 000 abòne. Epi, lè w gade ou fè yon videyo, w ap gen 3 views ladan l. At least, menm yon 500, 600 moun ou pa genyen. E poutan, nan menm 5 moun sa t gade w yo, kounya lòt moun ki pral swiv ou, lè y al nan kòmantè an, yo wè se yon pakèt lang chinwa, lang gwo lòt peyi yo, moun pa menm konn si yo reyèl menm, yo wè k ap kòmante. Kounya kisa? Kounya moun sa ki pral swiv ou an ap wè ke, you know what, ou se yon moun ki pa otantik, ou se yon moun k ap kopye, ou se yon moun ki pa konn sa w ap fè. Se sa k fè, li pa bon lè w pran kòb ou pou al achte abòne. Èske kounya, si toutfwa w ap fè videyo an anglè, fransè tou, li still pa bon pou achte abòne. Paske se pa ameriken yo pral achte, se yon pakèt moun ki poko menm nan vant kote ke w al achte l lan pral pran mete sou chèn ou an. Li ta bon tankou pou achte abòne si toutfwa se ayisyen yo pral mete sou chanèl ou an. Men li pa bon lè ke w achte, paske se yon pakèt moun ki poko menm fèt, ki poko menm nan vant, yo pral pran ba ou. Paske YouTube pa bay moun aksè pou achte abòne, se yon pakèt third party, kote ke website yo ap, you know, fè ti bagay pa yo pou ka fè kòb pa anba. E yo menm garanti w ke yo 100% real moun. Kote ke yo pa sa vre. Lè whatever website ke ou jwenn ki ap k ap vann subscriber, mwen anpil nan Instagram ads k ap di, you know what, si toutfwa ou ta vle 10 000 moun oubyen 11 000 moun, men kisa pou fè, mete link channel ou an. Li vrèman pa safe kounya pou ap mete link channel ou nan yon site kote ke ou pa menm konnen. Ou ka riske pèdi chèn ou an si toutfwa ou pa gen sekirite ki sekirize chanèl ou an. Lè konsa, si toutfwa yon bagay konsa ta vin parèt epi boom ou pèdi chanèl ou an, YouTube pral mande w ki kote w t al mete link lan e pou ki rezon ou t al mete link lan la. E lè n al nan community guideline nan, yo di w pa fè sistèm sa yo paske li riske pou ka pèdi kont ou. Se sa k fè ou dwe toujou rete otantik pito ke ou pran plis tan. M toujou tande yon pwovèb, lè w pran plis tan nan wout, w ap pote bon nouvèl. Pito ou toujou ap kreye bon videyo, kreye bon bagay, pale bèl sijè. Tanzantan moun ap vini, moun ou wè k ap renmen an, l ap tou abòne avè w otomatik. Se sa m toujou di nan videyo m yo. Pa fè okenn aksè pou moun vin abòne avè w, toujou rete otantik, rete moun ke w ye an, rete avèk talan w. Piga w al eseye fè yon bagay ki pi long ke pwent nen w. Rete jan w ye an, rete otantik, rete nòmal, toujou kontinye travay, moun yo ap vini otomatik, ou p ap menm bezwen fè efò, moun yo ap tou abòne avè w otomatikman palan. YouTube pa bay moun aksè pou achte abòne. Pa gen okenn nan like, community guideline YouTube lan ki di ou ka achte abòne. Yo di w ou dwe respekte kominote an, respekte dwa dotè. Yo pa di pou achte bagay moun k ap fèt an Afrik, moun ki poko menm nan vant moun. Ok, sispann achte abòne. Si ke w te renmen videyo sa, pa bliye like li. Lè w like li, YouTube renmen lè moun yo like videyo an, e lè konsa YouTube pral poste l pou tout moun wè yon videyo konsa. Pa bliye pataje l bay yon zanmi, yon fanmi pou yo ka enfòme de sistèm. Paske nou konnen nou menm Ayisyen, nou gen vrèman yon low level edikasyon. Whatever tenten yon moun di nou, nou toujou kwè l. But toujou fè rechèch pou nou wè èske nou ka fè tèl bagay, e si nou fè l, ki rezilta ke l pral pote pou nou menm, ok. So menm jan, ou vle kòmanse YouTube, toujou panse avèk ki rezilta ke YouTube lan pral poste. Èske ou menm, ou pral yon moun ki pral tankou konsistan sou YouTube lan. Toujou panse avèk sa, ok guys. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Gang, gang.